Kòman nou ye? M salye nou tout ankò yon lòt fwa. E jodi a m pral pale de yon maladi yo rele vitiligo. Pa bliye abone a chanèl la, klike sou ti klòch la pou nou ka resevwa notifikasyon lè nou upload nouvo videyo. Kisa ki vitiligo a? Vitiligo se yon maladi ki pwovoke depigmantasyon po. Maladi sa a karakterize pa yon pakèt pati nan po w ki blanchi, swa nan tout kò a, swa nan kèk pati nan kò a. Vitiligo se yon maladi oto-imin, sa vle di sistèm iminitè ki la pou defann kò a ap atake pwòp kò a. Nan ka vitiligo a, sistèm iminitè a atake selil ki la pou pigmante po a, sa vle di melanosit yo. Anviwon 15 a 25 pousan moun ki gen vitiligo soufri yon lòt maladi oto-imin, an patikilye maladi tiwoyidyèn yo, tiwoyidyèn, e dyabèt tip 1, epi anemi pènisyez. Maladi sa a la lontan. Yo jwenn tras li depi 3500 ane ann Ejip, yo pale de li tou nan mitoloji endyen ak kèk ansyen dokiman japonè. Nan lane 400 zan anvan Jezikri, nan tan Grès antik, yo di Ipokrat pa t ka fè diferans ant vitiligo ak lèp. Tout orijin etnik ka trape maladi a. Pa gen kesyon se nwa sèlman oubyen endyen sèlman. Tout moun ka pran li. Ann kite syantifik yo fè plis rechèch pou kounya, pi devan petèt sa ka diferan. Men nou konnen kounya tout moun ka pran l. Maladi sa ou ka trape li a tout laj. Jeneralman syantifik yo di li kòmanse parèt sou kò w nan laj ventèn ou. Epi li pwogrese ofiramezi pou l atake prèske tout kò a. Gen moun li atake menm nan po tèt yo, li blanchi cheve yo, li atake tout pati jenital yo. Kijan vitiligo manifeste? Gen vitiligo jeneralize, ki se yon fòm vitiligo ki kouran, kote moun nan gen plak blanchiman an ki parèt sou tout kò li. Li pran vizaj, kou, cheve, bouch ak pye. Blanchiman po sa yo konn frekan nan zòn ki sibi fwotman, tankou anba bra, ak zòn ki sibi twomatis, tankou men, jenou, ak lòt. Nou gen vitiligo segmantè a li menm ki pwodui pi piti plak, epi li parèt nan de seri de zòn an patikilye. Yo estime ke vitiligo segmantè a se nan tout moun ki gen maladi vitiligo, se sèlman 10 pousan moun ki fè vitiligo segmantè. Pou koze tretman ak solisyon, se yon maladi ki difisil pou trete. Kèk moun jwenn solisyon ak li, men pou kounya pa gen yon tretman ki efikas a 100 pousan. Li depann de pasyan an, li depann de kò moun nan. Men kèk fason moun yo itilize pou konbat maladi sa a. Gen moun ki itilize makiyaj paske yo pa vle pran medikaman pou evite efè segondè. Gen moun tou ki chwazi pran ki itilize pwodui otobwonzan pou kache, kamoufle zòn yo. Gen lòt tou ki chwazi metòd fototerapi, swa yo pase kò yo solèy oubyen, alò yo pase kò yo solèy 2 a 3 fwa pa semèn, e oubyen yo itilize tout lòt terapi, fototerapi ki disponib sou mache yo. Gen lòt tou ki fè chiriji, kote yo fè mikwopigmantasyon, yo itilize yon tatou pèmanan pou kamoufle plak yo. Gen sa k fè grèf po, sa k fè transplantasyon melanosit, depigmantasyon total, oubyen sa k chwazi pran medikaman. Vitiligo pa kontajye, alòs mwen swete nou vin pi toleran ak moun ki gen maladi sa yo. Pa gon rezon pou nou pè, paske anpil nan yo ap sibi diskriminasyon ke yo pa t dwe sibi. Nou tout se moun, ann pi toleran anvè moun sa yo.